Jodi a nou pote yon bèl ti konsèy pou ou. Kisa n ap di w? Pa kite erè w yo, erè ke w te fè nan tan pase yo, pa kite yo fè w tounen prizonye. Kisa nou vle di w? Gen anpil moun, anpil jèn fi, anpil jèn gason, oubyen anpil moun an jeneral nan vi an, anpil fwa y ap panse avèk yon seri de erè ke yo te konn fè nan tan pase yo, sa konn fè moun sa yo rete tankou ka di se yon prizonye. Yo prizonye de bagay ki te pase nan tan pase yo. Yo prizonye nan erè yo. Sa fè yo pa ka avanse, sa vin anpeche ke yo avanse, sa vin anpeche ke yo pwogrese nan vi an. Bagay ke n ap di w jounen jodi an, si w se yon moun ki nan kategori de moun sa yo, sispann rete prizonye de erè w yo. Ilèvrè, bagay yo ka te pase. Ilèvrè, kapab gen erè ki te fèt, men se pa yon rezon pou otan pou w kapab rete prizonye de bagay sa yo ki te fèt nan tan pase yo. Wi, yo te rive, se vre, men kounye an se yon lòt tan. Reflechi avèk laveni, sispann fè tèt ou rete kòm yon prizonye oubyen fè tèt ou pase kòm yon prizonye. An jeneral, nou vle di w ke sispann rete prizonye de erè ke w te fè dan lèzane pase yo. Se te Mo pou Mo Info Plus. N ap di w pataje videyo a fè plis moun kapab wè l, kapab tande konsèy yo. N ap di w like li, kòmante l si konsèy yo fè sans pou ou menm. E n ap di w sitou si w poko swiv paj nou an, n ap di w se le moman pou w kapab fè sa. Ankò, se te Mo pou Mo Info Plus. Babay.